Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi an, mwen kontan pou m pote yon nouvo videyo pou ou. Nan videyo jodi an, nou pral wè ansanm avèk mwen, èske Alibaba fè livrezon dirèkteman an Ayiti? Alibaba, Shein, Temu, nou konnen gen anpil, anpil nan jèn ayisyen e nan kominote ayisyen an ki toujou ap achte sou sit sa yo. E gen moun tou ki petèt ki vle achte sou sit sa yo, men enfòmasyon sa yo se de enfòmasyon yo bezwen konnen. Wi, nou kapab di Alibaba dirèkteman li fè livrezon nan plizyè peyi nan mond lan. Men depandamman de kote rejyon kote moun nan ye a, dèfwa genyen de kondisyon nan livrezon sa yo. Dèfwa gen de livrezon se nan pò la yo kapab fè livrezon pou ou. Dèfwa se nan ayewopò oubyen nan espas dwàn yo, se la yo kapab fè livrezon pou ou. Men gen de ka menm se dirèkteman lakay ou yo frape pòt ou, yo pote machandiz ou ba ou, se fason sa yo fè livrezon. M pran egzanp tankou mwen menm peryòd 2009, 2020, lè m te konn ap achte sou Alibaba, tout package ki m te kapab di w ki anba 15 kilo, 20 kilo yo, e se toujou livrezon yo ban mwen lakay mwen dirèkteman an Ayiti. Yo voye l pou mwen dirèkteman. Men, apre yon sèten tan, sa kòmanse vin chanje. Yo vin chanje, e egal la yo pa bay sèvis DDP ankò. Alò, pou tout moun ki petèt poko konnen diferan enkotèm ki genyen lè w ap kòmande aletranje yo, mwen gen yon playlist mwen fè e nan playlist la m gen plizyè videyo m fè, m pale de enkotèm yo. Enkotèm yo se de kondisyon e m te kapab di w ki genyen ant kliyan e achtè a. Ann pran egzanp, m ap achte yon pwodui nan men yon founisè, mwen di founisè a, ok, mwen bezwen pou w ban m pri e pwodui sa nan faktori w dirèkteman. Lè sa li ban mwen yon pri. Pri nan faktori a, li rele EXW. Enben, se pri sa, m te kapab di w ki pri pwodui a nan faktori a. Ann di mwen bezwen yon pri, m di founisè a gade non, mwen menm, mwen lakay mwen, m bezwen resevwa machandiz mwen lakay mwen. Lè sa m ap mande l yon pri DDP. Pri DDP a m konnen m ap peye founisè a pou m jwenn machandiz mwen dirèkteman lakay mwen. M pa teni kont de transpò, de afè dedwànman, de lòt detay. M gen kondisyon pou founisè a remèt mwen pwodui m lakay mwen. Gen lòt tèm ankò se nan yon biwo oubyen nan yon biwo ann pran egzanp si se DHL k ap pote l pou ou, ou menm lè sa w al rekipere l dirèkteman nan biwo DHL. Gen ann di ou ta mande se DPA, DPA lè sa se dirèkteman nan dwàn nan, ou menm w al dedwane machandiz ou. Se diferan tèm sa yo e nou gen videyo ki byen detaye l ba ou, ou kapab ale sou chanèl la pou ale swiv videyo sa yo. Ya, nan ka sa a, nou di ke sitou pou ann Ayiti kounye a, si w kontakte yon founisè ou mande l yon sèvis DDP pou Ayiti, l ap di w non. Li kapab mande w èske ou genyen yon sèvis transpòtè an Chin ki kapab pran machandiz la pou ou an Chin pou pote l pou ou an Ayiti. Ebyen, se sèvis sa, m te kapab di w, staff Ret Branche a bay la, ki se lò ou menm ou achte machandiz ou, nou resevwa l dirèkteman nan depo nou an Chin. Lè nou resevwa l, nou mete l nan konntenè nou, nou transpòte l pou ou an Ayiti oubyen kèlkeswa kote w ye a. Epi nou fè dedwànman pou ou lè sa w vin pran l dirèkteman nan antrepo nou. Men si ou se yon moun k ap fè konntenè, depi se konntenè w ap fè, nou kapab transpòte l pou ou, nou kapab dedwane l pou ou e livre l dirèkteman nan depo pa w pou ou e sitou kit ou te an Ayiti oubyen w te Repiblik Dominikèn oubyen w te nenpòt lòt kote a. E pou lòt sèvis ankò ki gen rapò ansanm avèk, pou lòt sa ki gen rapò ansanm avèk sèvis nou ankò, si moun nan poko konn achte sou platfòm nan, li bezwen nou menm nou fè acha pou li, wi, nou ofri sèvis sa, nou kapab fè acha dirèkteman pou kliyan. Ann di kliyan petèt ta yon ti jan mefye de kèk founisè, di bon, sa pwodui sa se yon pwodui, m ta vle nou k pou kòmande l pou mwen. Ya, nou bay sèvis sa. Bon, se te yon ti brèf nou te pran sou videyo a, pou nou te kapab esplike sèvis lan, e m panse ki enpòtan pou nou tou. Wi, sa gen a wè avèk sèvis livrezon an, e yon moun ki Etazini, ou kapab kontakte yon founisè dirèkteman, ou ba l adrès ou, ou mande l yon sèvis DDP. Depi ou mande founisè a yon sèvis DDP, lè sa, founisè a li menm, se li, li konnen se li menm ki pral fè pèman pou dwàn, se li k ap fè pèman pou transpò, tout bagay nèt enkli ladan l. Sa vle di se yon full package. ke w peye. Mwen gen yon zanmi m ki fè yon gwo defisi. Kòman l fè defisi an? Li konn abitye achte an Chin, men li te konn fè yo pase pa Etazini. Vwala ke mouche tèt blanch sa a, lè l vini an, li chanje lòdre dè choz. E lontan, li te pi fasil pou ou, lè yon nèg ou fè yon kòmand an Chin, ou fè l pase pa Etazini, li te pran mwens tan e anplis tou, frè a te yon ti jan pi ba. Men kounye a, pa rapò a jan nèg tèt blanch sa a vin monte sou sistèm nan, enben vwala ke li vin chanje, m te kapab di w metòd la, sa vin pèmèt lè ou menm ou fè yon kòmand nan men yon founisè, ou fè yon kòmand nan men yon founisè, ou jis ba l yon adrès Etazini, depi w pa mande l sèvis, yon sèvis DDP, li menm li ofri w yon lòt sèvis, enben lè machandiz sa rive nan dwàn Etazini, yo pral takse w, dwàn pral takse w, yo pral fè w peye yon pakèt kòb. Lè kounye a ou fin peye kòb, imajine ou fin peye kòb pou dedwane yon machandiz Etazini, kounye a la, lè machandiz sa rive Etazini pou voye l pou ou an Ayiti, ou pral repeye yon lòt kòb transpò ankò plis kòb dedwànman. Egal la, ou vin fè yon doub dedwànman lè sa ki pa nan avantaj ou. Men si se te nan yon zòn franch ke yo te voye pwodui sa, an nou di pwodui a te ale Etazini tankou yon pwodui ki t ap tranzite, lè sa ou pa t ap gen bezwen pou w peye yon frè de dwàn pou li. Men, malerezman, e pa t konsa l te ye, paske gen anpil, m te kapab di w, de sèvis transpòtè k ap bay sèvis sa yo, men ki pa byen esplike kliyan yo kòman sèvis la fonksyone. Ou konprann? E, ya, sa vle di, ou menm, lè w ap fè kòmand ou sou Alibaba dirèkteman, ann di ou ta vle nou pote l pou ou, lè sa ou mande founisè a pri EXW a, ou voye adrès nou bay founisè a, epi, dabò, avan menm ou peye l, ou ka fè founisè a ba w yon pwofòma, nou menm pou n ka tou di w men konbyen kòb pwodui sa ap vini. Dabò, e nou menm nou pa gen pri, nou pa gen frè kache. Sa vle di si sa w wè lè w voye pwofòma ban nou, nou di w se li w ap peye a, enben ou la w ap peye l pou kèlkeswa kote w ye. Si w Senmak, nou di w men konbyen kòb w ap peye pou w jwenn li Senmak. Si w Okay, nou di w men konbyen kòb w ap peye l pou w jwenn li Okay. Ou lan Nò, n ap di w men konbyen kòb pou w jwenn li nan Nò. E ou Pòtoprens, n ap di w men konbyen kòb pou w jwenn li e Pòtoprens nan depo nou. Sa, frè sa yo n ap ba ou a, sa n ap ba ou yo, ou menm w ap gentan gen yon ide si pwodui sa li rantab pou ou, w ap gentan gen yon ide sou sa, e si l pa rantab pou ou, w ap gentan gen yon ide sou sa. Alò, pou moun ki mande, ki vle konnen èske Alibaba fè livrezon dirèkteman an Ayiti yo, wi, li fè livrezon dirèkteman an Ayiti. E pou moman sa, mwen pa konseye pyès moun k ap fè yon kòmand an Chin pou w nan fè pwodui w pase pa Etazini. Gen posiblite kounye a ou ka fè l pase dirèkteman, fè l sòti dirèkteman Lachin, fè l antre Ayiti. Ba w rezon, ou pral fè yon, non sèlman ou pral voye l ba yon sèvis e transpòtè Etazini ki pral pran yon kantite tan avan l resi rejwenn ou an Ayiti. E nan ka sa, m gen anpil moun ki plenyen de sa, paske lè yo voye machandiz yo, e lè yo voye machandiz yo, machandiz yo dèfwa yo konn e pèdi. E sitou nou menm nan sèvis pa nou an, lè w itilize sèvis pa nou an, e nou rele w lè konntenè a ap debake, nou rele w pou w la, sa vle di pou w tou asiste. Pandan y ap retire machandiz ou nan konntenè a, ou menm w ap tou wè bwat ou a. Ou konprann? W ap tou wè bwat ou a. Fouy ki gen pou fèt la, se enspektè dwàn yo, paske lè enspektè dwàn yo ap verifye, e sa ka rive yo vle verifye pwodui w la pou yo konnen ki sa k ladan l, èske l deklare tèl bagay, yo fè yon fouy an prezans ou. Ou konprann? Men e pa bagay yo pral fè pa dèyè w, pou tankou lè w te pote, ou te gen yon santèn nan yon pwodui, epi lè w al ouvri l, ou jwenn se 80, ou jwenn se 90. Nou menm, nou pa fonksyone konsa. Deja mèsi paske w te pran tan w pou w gade ti videyo sa. E m ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi!